Bon, sa m te fè a klè wi, sèlman m pa konn jounalis lan twò byen, bon, m gen anpil respè pou tout jounalis. Apre paran m, m kwè laprès se yonn nan enstans ki kondwi m kote m ye la jodi an. M pa konn si m ka reprann li tout bon, men sa m te di. Mwen di nou ki sou planèt tè a jodi an, notamman Ayiti, n ap viv yon peryòd ke nou pa ko janm viv avan. Nou pase anpil maladi, kidonk anpil epidemi, anpil pandemi. Men sa n ap viv la a, nou pa ko janm wè l. Se pou la premyè fwa n ap viv li. Kowonaviris lan move anpil, li sovaj anpil. Li pa konnen ni moun ki rich, ni moun ki pòv, ni blan, ni nwa, ni moun save, ni moun sòt. Se atansyon pou fè. Mwen di, tèt frèt. Fò nou gade kalm nou. Se nan gade kalm nou, nou ka jere pwoblèm yo. Pou nou jere pwoblèm yo, fò nou aplike tout prensip, tout règ dijyèn otorite yo bay yo, notamman otorite sanitè yo. Si nou aplike yo, grann dam nan, kidonk Nòtredam, Sen Jozèf, Pèpetyèl Sekou, e Èzili Dantò, Èzili Freda, la ankadre nou, la mete nou sou manto l, n a sove, n a pase byen. Men si nou pa respekte yo, jan m wè n ap viv nan katye popilè yo, jan nou bezwen al danse rara yo, jan tout kote nou pa vle respekte prensip yo, enben bagay la ap grav pou nou anpil, anpil, anpil. L ap grav pou nou e previzyon montre si se konsa, si l antre sou nou jan l ye an, previzyon montre nou ka genyen 1000 a 1500 moun ki mouri pa jou. Mwen byen di previzyon si nou pa respekte règ yo. Paske la, New York gen plis de 700 moun avèk tout estrikti ki genyen, gen 700 moun ki mouri pa jou. Nou konn sa yo rele New York. Nou konn kòman moun yo viv New York. Si se ann Ayiti, nou ka gen 1000 a 1500 moun. Donk, si nou fè previzyon, fò nou fè previzyon ki konpòtman n ap gen. Konpòtman n ap gen, nou p ap gen mòg pou mete moun sa yo. Pa bliye, Ayiti pa Pòtoprens non. Ayiti se sou 27 500 kilomèt kare a. Nan kad sa a, piske p ap gen mòg, enben moun sa yo, si yo ta mouri, se menm jan pou antere yo. Se nan fòs komin pou mete yo. Anndan previzyon, previzyon sa montre moun yo tou kòman pou yo fè atansyon pou sa pa rive. Bon, lè w gade sa jounalis lan di sou rezo yo, li pa di anyen m pa di. Men jan n mete l lan, se kòmsi w a di mwen swete 1000 a 1500 moun mouri pa jou. Donk se la grav lan, m konn jounal, bon dat m nan kominikasyon, mwen pa jounalis, men m konnen lè yon moun bezwen defòme ide l kòman l fè. Bon, men moun ki te gen tout tèks lan konnen sa l di an se pa vre. Donk se yon fason pou moun yo fè anpil, pran anpil prekosyon. E nou ajoute nou di, si nou vle nou ka pwofite de peryòd kowonaviris lan. Paske yonn nan pwoblèm ki gen anndan peyi an, se pwoblèm jèn ki gen zam nan men yo. M ta mande moun ki gen zam nan men yo, rele laprès, di laprès nou envite travo piblik, ministè sante, tout lòt moun antre nan katye popilè yo. Paske si yo pa fè sa, si maladi an rantre, pa gen moun k ap antre sove. Sètènman travo piblik anndan katye popilè yo, men travo piblik pou kont li pa ka sove pwoblèm sa, se sitou moun sanitè yo, anbilans e ot ki ka antre. E m mande moun yo depoze zam yo, rankontre avèk dirijan yo, notamman lapolis, e lapolis tou m mande pou l gen yon rekil transande, pou l pa bezwen okenn bagay, an nou pwofite peryòd la, nou tout byen, nou zanmi. Jenès yo depoze zam, lapolis rankontre avèk yo, nou ensere yo nan sosyete an, nou kreye anplwa pou yo, epi pou vi an vin chanje. M pa konnen, bon, si moun nan se sa l swete, si malgre pwoblèm ki sou nou, moun nan vle kreye konfizyon, li etidye metye l, se jounalis. Li konn sa l fè an. Donk, l ap, li menm ak konsyans li, ka twouve èske ki sa m di. Donk, mwen menm m ap di. Ou menm ou se yon jounalis, ou ban m dwa de repons, ou ban m kite m pale. Èske m ka pale jounalis mal? Non. Se yon jounalis ki ka detwi w, yon jounalis ki ka konstwi w. Mwen menm, jounalis konstwi m. M pa gen pwoblèm a jounalis, men m di tèt mwen, lè m li li, pou yon moun ki pa konn tout sa m te di an, li pran yon ti bout lan, enben l wè w a di se yon nèg ki kontan pou moun ta mouri pou l al mete w nan fòs, nan fòs komin. Lide an, mwen di moun yo, si yo pa respekte prensip yo, ap gen anpil moun mouri. Si yo pa respekte prensip yo. E si maladi rantre sovaj ann Ayiti, previzyon montre sa. E lè w gade yon vil tankou Etazini, New York, ou tande sa k ap pase. Ou tande Itali, ou tande sa k ap pase. Nou menm, erezman pou nou, nou toujou gen yon fòs ke nou pa ka konnen, ke fòs sa mistik, ke l relijyez ou ot, ki toujou ap pwoteje nou. Paske malgre tou, ou wè kantite moun nou gen an ki pli fèb ke tout lòt kote sou planèt tè la. Donk mwen di Bondye mèsi pou sa, Ginen yo mèsi pou sa, men lide an se yon fason pou m di moun yo fè atansyon, pridans, pwoteje tèt nou, pa al danse rara ane sa a, evite mache yo, evite, respekte distans minimòm 1 mèt 50 la. Avèk sa, si gen moun malad, nou ka rive pwoteje yo e sistèm sanitè nou an pli fasil avèk yon kantite redwit pou l fè fas avè l. E m ap di moun yo, sa k ap pase la, si l pase l ap pli danjre ke tranblemanndetè la. Mwen menm m te viv tranblemanndetè la paske m se yon aktè patou, chak jou m dòmi inè, dezè chak jou. Lè tranblemanndetè la fin pase, ou menm ou konnen w safe. W ap bay sèvis, ou konnen petèt ou ka pike, men ou pa gen anyen, vi, sante w pa menase. Men jodi an, menm si se sè w, menm si se madanm ou ki malad, nan yon ensten de konsèvasyon, ou pè al sou li totalman. Vwa si se yon moun ou pa konnen ditou. Nou panse nenpòt medsen, pa menm yo te konsyans pwofesyonèl fè ale, paran yo ka mare yo wi, pou yo pa sòti nan lari. Ou ka jwenn yon moun ki gen doktè, madanm ni mare l wi fè l pa ka sòti. Bagay sa pa rive an nou priye toujou. An nou pwoteje tèt nou. Pase mwen m konnen m ap nan lari an kanmenm. Men depi kounye an moun lakay mwen kòmanse di m atansyon. Atansyon m wè w cho, m wè w cho. Lè m antre, bon pou yo ka bagay li, se depi deyò fè m retire tout rad sou mwen. Ou imajine, moun tande laprès ap di moun mouri agoch, moun mouri adwat, kòman peyi an ka ye? Donk mwen se yon fason m di moun yo fè atansyon. Men si w defòme ide m, jounalis zanmi m, bon m pa konn sa k nan tèt ou, sa w gen avè m, ou sa w gen a peyi m. Men jan w fè fason m di l lan, e tout gwo jounalis pwofesyonèl m konnen ki rele m, yo di sa m di an, mwen pa di l, sa yo mete an, m pa di l. Donk mwen menm m pa gen pou m kritike okenn jounalis, paske m pa etidye jounalis. Djòb mwen se enjenyè. Donk m bezwen jounalis tankou jounalis bezwen enjenyè. Men mwen menm mwen di pèp peyi m fè atansyon. Paske nou gen yon danje sou tèt nou. Si l rive, ou mèt kwè m, depi l ta rive vrèman ann Ayiti. M ta renmen w ale Solino. M ta renmen w al nan mache Salomon. M ta renmen w al nan mache Kwadèbosal. Ale Vilaj de Dye pou w wè. Paske moun yo pa wè l. M ta renmen yon moun al Gran Ravin. Donk, w a wè sa k ap pase. M pale de bidonvil Pòtoprens. Al wè bidonvil Okap yo, Okay yo. E moun bann rara ou wè kounye a goumen ap goumen a bann rara yo pou yo ret lakay yo. Donk, tout sa, n a konprann. E a chak moun gen posiblite pou l kontamine 50 a 100 moun. Chak moun wi gen posiblite pou l kontamine 50 a 100 moun. W a wè ki danje ki gen. Nou swete Notre Dame, Grann Dam nan, Pèpetyèl Sekou, Sen Jozèf, patwon pa m, Grann fanm nan, Dantò, Freda, yo tout vini. Sitou, m fin fè pale an jodi, gon moun ki di m al wouze bò Pèpetyèl Sekou, bale li, lave li. Jodi an menm n ap kòmanse. Kouvri pèp ou a. Kouvri pèp ou a. Kouvri l. Paske l pa konn sa l ap fè. Se konsa m te ka fini avèk nou. Men sitou, raple m di nou, kite tèt nou frèt. Lè w ap goumen, se nan tèt frèt ou ka venk advèsè a. Depi w fè tèt ou cho, ou p ap ka metrize advèsè la. Kenbe la, m renmen nou anpil. Bon, m gentan gen yon mwa wi la, mwa bagay yo ap avanse sou nou, donk n ap travay. An nou pran Pòtoprens, notamman nan aire métropolitaine nan, e nou patche yon pakèt twou, e te gen yon seri de pwoblèm ki te gen notamman nan Bwa Patat, te gen yon kanal ki te efondre sou yon longè prèske de 20 mèt. N ap travay ladan l. E diferan kano tire e degravè. E an nou pale de kanal Bwadchèn nan ki pran tout dlo Kafou Fèy Petyonvil, nou arive kire li. Nou kanal Òfelen, kanal Machan, yon pakèt. E anpil twou bouche. Men m pa kwè se twou nou vin bouche, kire kanal. Nou gen de gwo travay nou ta renmen fè e pandan ti tan n ap pase a. Se tankou prezidan an mande nou e efase move tablo sa a ki bò Teyat Nasyonal la, e sètadi surelever dalon an, epi fè yon ekran nan zòn Fleury Bastien pou kenbe bwat plastik yo, pou pa anpeche yo al nan lamè la, pou al bay pwoblèm nan peyi vwazen yo. Epi kounye a pwoblèm dlo sa a pou nou pa gen ditou. E ou pral wè kounye a Bwadchèn yo p ap janm, devan teyat yo p ap janm jwenn anyen ankò. Pwoblèm sa a fò nou rezoud li. Nou bezwen, m kwè, 24 a 27 milyon de goud pou nou rezoud li. Nou genyen pwoblèm Gérald Bataille la tou. Bouchon sa a, yon moun mèt te sòti lavil la nan 30 minit, kou rive Gérald Bataille, ou ka fè yon lòt 30 minit pou rive bò SNGRS. E nou bezwen, n ap fè yon pwojè prive leta. Prive ap fè pon an pou nou. E leta ap fè ranp daksè yo e trètman kafou yo. Sa a, m kwè si nou gen 1,7 a 2 milyon dola ameriken, n ap rive rezoud li. Epi, n ap travay nan Pòtoprens, men fò m di w tou, gen anpil gwo travay ke m te jwenn ki te deja kòmanse, ke m ap swiv yo de prè, m ap fè yo avanse. Si w gen travay e finisyon kay Jeremi an k ap avanse, e gen avyasyon an tou, kote anpil wout ap fèt ladan l, k ap avanse, sa nou jwenn anpil apui prezidans la ladan l. Gen Kafou Jòf, Basen Ble, Basen Ble Pòdepè, k ap avanse seryezman. Tout yè swa, anwobe ap fèt ladan l. M kwè prezidan an di l, anvan n kite pouvwa a, fò wout sa fini, FIFI NINI. N ap frape anpil ladan l avèk direksyon depatmantal de Lwès la, avèk lòt direksyon depatmantal Nòdès tou, Nòdwès. Tout moun sa ap frape ladan l. E genyen Trou du Nord, gen 3 kilomèt wout kounye a k ap fè mizanplas BB ladan l nan Trou du Nord. Li kòmanse nan wikenn nan avèk Kwamko. M felisite Kwamko pou apui l ba nou nan sa, k ap avanse seryezman. E m te pale w deja de Grandans toutalè a, e Grandans ap avanse seryezman, Sidès ap avanse. M kwè diferant moun ap travay. Donk, m kwè pandan yon mwa nou fè, nou degaje nou, n ap goumen pou bagay yo debloke, paske ou gen dwa gen mwayen an, epi pwosedi yo, fò w pran tan. E le pli souvan ou pa ka kontounen pwosedi yo. Donk nou swete ke nou rankontre avèk CNMP e ki eseye konprann nou, nou eseye konprann li tou. Nou refòme komisyon pasasyon mache nan ministè la, le pli souvan ki kreye pwoblèm avèk CNMP e ki gen pwoblèm tou a Cour supérieure des comptes. N ap eseye konprann Cour supérieure des comptes pi byen pou pwojè yo pa oblije rete retounen tout tan. E si y ap retounen tout tan, se paske gen yon pwoblèm. Si gen pwoblèm, an nou rezoud li pou yo pa bezwen tounen. Mwen kwè n ap avanse trè trè byen jiskaprezan. Nou vizite lansanm de òganism sou tutèl yo. Nou kwè pa egzanp OFNAC ki gen rada la pou l mete, pou l fè mizanplas li pou ka fasilite e OFNAC travay pli byen. Mwen kwè e CNMP te ba l non objeksyon depi lontan. Kòb lan la, men li te yon kesyon pou BID te finanse l pou yo. Nan tann BID, tann BID, bagay la ap pwolonje. Si BID pa ka avanse pli vit, nou oblije avanse. Donk se an gwo lansanm de travay nou, pandan yon mwa nou gentan ap fè. Epi n ap eksplore tout bagay yo pou nou wè kòman pou nou ale pli vit. Malgre pandemi an, sa pa anpeche nou kontinye travay. E wi, pandemi an fò nou eksplwate l, sètènman n ap respekte tout règ yo, tout nòm yo. Ou wè m ap pale la avè w, m oblije mete mask e lave men de tanzantan. Ou wè mwen menm avè li nou gen minimòm 1 mèt 50 lan. Ou menm tou, ou gen avè l. E se yonn nan ka pou nou evite e maladi an gaye nan tout peyi an. E nou gen enterè a kite l gaye paske maladi sa a move anpil, anpil, anpil. Minis Nader, gon lòt, avan la ou te nan ministè kominikasyon, gon deklarasyon ou te fè, nou wè gon seri de moun ki pran l nan lòt sans. E pote yon ti eklèsisman.